Ok, jan ke nou pral gade a, mwen pran yon kouto. Mwen gen yon kouto ki vrèman file. Mwen pral koupe filtè lan pou m kapab gade anndan li, si li gen metal ou pa. M pa mande yon timoun fè sa lakay li pou l pa blese. Pou pa di se Merotech li gade. Li vin fè sa, men si ke ou gen laj ka manyen kouto e fè l, men mwen pa rekòmande pou moun al blese tèt li. Pou l di se mwen menm ki moutre li fè l. So, n ap koupe filtè lan. Sa se pati nan kò filtè lan. N ap koupe sa ankò. E m te blese nan yon kouto. Yon fwa, depi lè sa m pè kouto. Chak lè m manyen li fè san m tresayi tèlman m pè kouto. E m te oblije al lopital pou sa. So, m mande nou pridan lòske nou manyen kouto. M fè li devan nou, men m pa mande nou pou nou fè li si ke nou pa fè atansyon avèk kouto. Epi tou kouto a oblije file pou l koupe katon an. E ok, chak filtè toujou gen yon micron. Micron nan ki se e kantite ti twou ki gen anndan filtè lan pou lwil lan pase. E m kwè gen yon filtè e gaz ki gen, m kwè li te avèk e 3 micron. Micron nan vrèman piti anpil, m kwè san ki pase nan kò yon moun, m kwè e li pase avèk e ouf ta m bliye. M kwè de yon pwen konbyen, but fò m ta gade pou mwen pou m ta sonje e san ki pase nan filtè. Nou gen filtè nan machin ki gen micron li pi piti ke yon san. Sa vle di ti twou ki anndan filtè sa vrèman, vrèman piti anpil. So jan ke mwen koupe la, sa se deyò an, sa se kote lwil lan pase. Nou pral gade, nou pral koupe filtè la pou nou kapab gade, devlope li pou nou gade si nou gen metal anndan l, oubyen èske machin sa te byen fè sèvis oubyen ou pa, li pa t byen sèvis. So nou pral ouvè filtè lan kòmsa. N ap gade, ouvè filtè lan kòmsa. Gade li. N ap fè sa tou de bò. Pou le moman nou pa wè anyen klere ladan, nou pa wè anyen metal, nou pa wè ankenn kras nan pati filtè a la. Sa vle di, pou le moman, mwen wè machin sa, e t ap mache nòmalman. E m pa wè okenn metal pou le moman. E w ap jwenn metal yo chita nan kwen, si li gen yon metal ki t ap pase nan motè la, ki t ap mal fèt. Konn gen metal e aliminyòm nan biyo, avèk fè, e avèk yon bagay ki rele brass, e copper. E fò m al chache konnen ki jan yo di copper an kreyòl ou di mwen an fransè. M kapab ba nou. Epi tou nou vire li, nou gade kote li filte a. Si ou gade byen, si ou gade li byen avèk zye ou kamera, lòske m vire l w ap wè kote gon ti bagay ki klere la. W ap wè li klere. Nou pral idantifye l ki jan de metal li ye. Ok, men youn ki pi byen. W ap wè li klere ladan l, wè. Men youn la. Ou wè yon bagay la. Nou pral idantifye l talè kisa li ye. N ap ouvè li. Èske motè an ap mache byen ou di mwen ap mache mal ou di mwen èske machin sa bezwen fè e motè ou di mwen chanje biyo, segman yo, tout bagay nèt. Aprè nou jwenn yon ti bagay klere toujou. E avèk zye mwen wè byen, m gen yon bon zye ki gen bagay, m ka wè pi byen ke kamera, so dezole. E n ap moutre w toujou. Chak lè m wè yon bagay ki vrèman bagay, m ap moutre w li. W ap wè youn ki klere la. W ap wè youn ki klere la. E tout sa yo se metal. E nou pral idantifye ki jan de metal yo ye. M pral montre w kòman pou w kapab idantifye ki jan de metal yo ye. W ap wè youn ki klere la. Avèk zye mwen kapab wè li. So, e nan kesyon m gen pou nou, èske motè sa, se yon motè ki mande pou refèt, ou di mwen èske yon motè ki pa mande pou refèt? So, jan ke n ap gade a, n ap pase tout bagay yo nèt, n ap gade kisa k klere ou pa. E m jwenn kèlke ti bagay ki klere la, pami la w ap wè youn ki klere la, gen yon lòt ki la, nou pral idantifye yo kisa yo ye. E m pral ede nou konprann li, kijan nou kapab idantifye filtè a. E m mande w, si ke ou menm ou se yon mekanisyen oubyen ou ta renmen yon mekanisyen ou bezwen fè eksperyans sa, gade videyo epi tou, w ap gade kijan yo fè l. E m jwenn kèlke ti tè, ti wòch, tout bagay, ou kapab jwenn tout bagay sa yo si yo ouvè e kouvèti e kouvèti motè lan epi tou gen ti kras. M jwenn ti bagay klere toujou ki vrèman ap shine. Avèk zye mwen wè sa vrèman bèl. Ok, men youn ki vrèman klere. M ap montre li nan kamera. Men youn ki vrèman klere la. W ap wè li la. La, ou wè li la. Kote m ap mete li pou sa klere. So, ok, w ap wè gen youn ki la. Gen youn ki la. E motè sa pa tèlman gen pwoblèm. E m pa t ap jije motè sa gen pwoblèm. Ok, kounye a kijan nou pral fè idantifye ki jan de metal yo ye? An nou pati. Ok, jan nou gade an, nou pral idantifye e ki jan de metal ki genyen nan filtè lan. E gen youn ki vrèman, vrèman briyan. W ap gade la, sa se yon gwo etwal. Nou pral idantifye e ki jan de metal li ye. Ok, ki pou idantifye l, si ke ou gen yon leman avè w, l ap bon. Men si ke ou pa gen yon leman oubyen ou gen yon tounavis ki pwòp, yon tounavis ki pwòp, menm jan avèk tounavis pa m nan, ki pwòp, men li gen leman ladan l, e si m kole l yon kote, li fè enpak. Sa vle di ke leman pwòp, leman bon. So, m pral pran leman, m ap idantifye ki jan de metal mwen genyen. So, nou gen yon bèl bagay ki vrèman bon pou videyo an, ke nou pral idantifye. E m pa t atann a ke m pa t ap wè bagay sa, paske machin nan gen nenpòt 125 malèj ladan l, so mwen pa t atann avèk sa, but kanmenm li genyen, sa vle di ke gen ti bagay kanmenm k ap sòti nan anndan motè. Nou pral idantifye ki jan de metal li ye. Èske se metal kòm metal, oudimwen se aliminyòm, oudimwen èske se copper. E nou pral idantifye li. So, sa se yon bèl videyo, e m apresye paske m wè sa. So, n ap mete leman ladan l. Aw! Leman vini avèk li. Tounavis la vini avèk li. Si w ap gade byen, ban m fokis pou ou. Tounavis la soti avèk li. W ap wè li klere nan tèt tounavis la. Ban m retire l pou ou. Ban m mete li nan plas li ankò pou kapab wè. Ou wè li la? Ou wè li la? M ap mete leman ladan l. N ap vole vin jwenn li. Pak, li vole. So, sa se metal, sa pa aliminyòm. Aliminyòm avèk leman pa mache. Li pa t ap janm vini nan aliminyòm, li pa t ap janm vini nan leman. So, sa se metal ki soti anndan motè lan. Sa vle di ke m t ap yon ti jan kirye de motè lan kounya. Paske mwen twouve, ok, men yon lòt ankò ke mwen jwenn. Sa se pay. Sa se pay ki nwa ki soti, w ap wè li la. Pay nwa li ye, ben m pa kwè se leman, se pa metal. So, pou m kapab pase li byen pou ou, e videyo a tèlman enpòtan, m tèlman kirye tou, paske m renmen ti bagay sa yo, yo vrèman bon. Sa se te aliminyòm. Ok, kounye a, kòman n kapab fè idantifye ki bò metal sa soti? An nou pral gade ki bò metal sa soti. So, pou nou kapab gade ki bò metal sa soti, mwen gen yon vilbreken, oudimwen yon bearings avè m ki soti nan tèt motè lan, nan yon motè. So, nou pral idantifye l kote li soti. Metal la souvan soti la. Anlè a gen aliminyòm. Dezyèm pati an se yon copper. W ap wè l yon ti jan parèt tankou lò. Wè, lò. Premye an se aliminyòm, copper, epi tou anba se metal. Sa vle di ke anndan vilbreken an, la a te kòmanse ap fare, oudimwen anndan aliminyòm nan kòmanse fini, epi tou ou jwenn ti metal k ap tonbe anndan l. Oudimwen tou, lòt bagay ou kapab jwenn, e kote li soti, se anlè tèt silenn nan, fè a fè konn ap frape, ou kapab jwenn li ladan l. So, li t ap mande pou analize motè lan, gade kote ti fè sa ap soti ki tonbe nan filtè lan. So, m espere nou gade videyo an, m espere nou apresye l. Se souvan se vilbreken, oudimwen bearings, m kwè yo rele sa an anglè, se bearings. M pa sonje kòman yo rele l an kreyòl, men se vilbreken. Souvan, zanmi yo konn ap di vilbreken oubyen filbreken, whatever jan m di a, men sa se bearings, main connecting rod la. So, m espere nou apresye videyo a, gade li epi tou n a ban m kòman sa soti pou nou. E m espere nou aprann de filtè. E ankò, lwil la antre nan ti twou piti yo. Souvan mete lwil ki pwòp anndan filtè la avan ke ou mete l anndan machin nan, ou mete li la. Si galon lwil lan pwòp, mete yon ka lwil, mete li a mwatye. Epi tou w ap jwenn e Pou mete lwil epitou pou sere li byen sere. Souvan yo konn di w sere li avèk men, men mwen m konsidere w sere li avèk yon kle filtè, paske w bezwen li sere, paske vibrasyon kapab fè li desere epitou filtè lwil ou tonbe, lwil ou tonbe, epitou w ap kouri machin nan san lwil epitou motè ou kraze. Jan ke mwen pale de filtè lan, mwen espere nou gade videyo yo epitou pataje yo. E m pa fè sa pou lajan, mwen jis bezwen pataje konesans mwen avèk nou, espesyalman kijan peyi m nan ye. E gen anpil jèn ki pa gen anyen pou yo fè, men si yo gade videyo, y ap aprann yon bagay kanmenm pandan ke yo chita, yo pa fè anyen. E m espere nou gade videyo, enterese de mekanik, enterese de lòt bagay, bay tèt ou yon bagay pou renmen, e gade videyo ankò. Sa se idantifikasyon filtè lan, 7060. Sa se barcode li, ou kapab pase yon scanner sou li, ou kapab ki filtè li ye. Apre sa, lwil antre anndan ti twou piti yo, yo soti deyò. E anndan filtè lan, gen yon bagay ki rele bypass. Men bypass lan, e se yon ti reso ki la, e lwil lan pase pa deyò, epi tou li peze bypass lan. Ban m peze li pou wè. Wè, mwen peze li, ou wè videyo an, mwen peze li. Lwil la pase la, epi tou li vin soti pa anndan la ankò, nan bypass la, epi tou l ale anndan motè lan. Si filtè ou sal, si filtè ou sal, ploge sèlman, sèlman lè filtè ou ploge, ou di mwen li gen kras ladan li pa ka filtre byen, presyon lwil la pèmèt bypass la ouvè, epi tou lwil sal al tonbe anndan motè. Lè sa fè pou gade manyèl machin ou pou konnen èske chak kilè pou chanje filtè lwil ou. E si ke ou gon mekanisyen ki pa ankò konnen jan de trik sa yo oubyen jan de bagay sa yo, pèmèt li gade videyo sa yo, petèt l ap aprann e l ap fè pi byen avèk motè machin. E sitou si machin ou gen anpil malèt ladan l, bon, m mete kouto an kote pou m pa blese tèt mwen. E si machin ou gen anpil malèt ladan l, espesyalman si li gen 200, 220, e ou di mwen 180 e 150, mwen refere w chak lè ou chanje filtè machin ou, kenbe filtè a lakay ou, epi tou, fè yon fason koupe sa, pèmèt pou kras pa tonbe anndan filtè lan, epi tou rale li soti, pou kapab fann filtè lan, epi tou gade an tou de bò yo, anndan e deyò, w ap wè gon kote ki pwòp, gon kote ki sal, epi tou pran sa ki sal la, gade, epi tou gade, w ap wè metal, w ap wè mete l nan yon flach, klere yon flach ladan l, w ap wè sa ki sal la, w ap wè metal, w ap wè aliminyòm, epi tou w ap wè yon lòt metal, yon lòt kalite metal ki rele copper ladan. So, gade videyo epi tou pataje li. Se tout sa ke m gen pou nou, m espere nou pase yon bòn sware. E jodi a m te sot travay bonè e m di ban mwen ba nou ti poul sa, sa ki merite konnen l ap konnen. So, e kenbe la pa lage, e m espere nou pase yon bon moman e nan lòt videyo k ap vini. E lòt videyo k ap vini yo, ban m ba nou yon ti bagay toujou. Nou pral pale de turbo charger. Mwen gen yon bèl turbo la menm. E nou gen pou nou pale de turbo charger lan. E pou nou kamera tonbe, pa gen pwoblèm. Nou pral pale de turbo charger lan. E pi pou nou ale vè lavan, e m espere nou gade videyo. E videyo turbo charger la ap vini soon, paske m gen yon zanmi ki poze m yon bèl kesyon de turbo charger. N ap pale de sa. M gen 3 turbo charger. E youn ki gen wastegate ladan, epi tou lòt lan, li pa gen wastegate, e ki diferans ki gen lòske li gen wastegate avèk li pa gen wastegate. So nou gen pou nou pale sou sa e n ap pale plis sou sa. Gade videyo, renmen a pataje yo, epi tou pase yon bòn sware. Bye.